Mwen menm tou m santi m cho wi Kala. Gon vye bagay nan Kala la wi. M santi m cho epi m pran sant. Rete! Sa k ap pase konsa? Kote Kala? E pa Kala disparèt? E pa Kala disparèt sou mwen la mesye? Woy! Men Asefi pran Kala Jezi! Bon m ale! Asefi! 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 Grann Sizàn! Asefi! Mwen vin rele w pou w ka di m kisa pou m fè pou m pran zonbi Kala. Zonbi Kala, se nan men m pou l ye Asefi. Tanpri, di m kisa pou m fè pou m ka pran zonbi Kala. Grann Sizàn, yo gentan mare Kala yon kote wi. Ebyen oke grann Sizàn, m pral di w kisa pou w fè pou w ka pran zonbi Kala. Men sa w ap fè tande! Ou pral nan simityè a avèk yon men pistach. Lage pistach la devan tonm li an, epi rele Kala 7 fwa. Li pral soti pou l bese nan pistach la, fout li 7 kalòt e tire nanm li, epi ou mèt ala zonbi a al fè sa w vle avè l grann Sizàn. Ebyen oke Asefi, mèsi anpil, m pral pran zonbi a, m pral fè l pase anpil mizè, m pral bat li anpil, m pral fè l travay anpil, m pral fè l peye tout sa l te konn fè w yo Asefi, m pral fè l peye tout sa l te konn fè w yo. Ebyen oke grann Sizàn, sèlman fèt atansyon tande, zonbi sa li rebèl anpil, fò byen anchene l grann Sizàn, apre sa ou mèt fè sa w vle avè l, m ale tande grann Sizàn. O, Jak, sa k gen la? Ki kote w pral la? Poze wi Kaliko! Monchè, yon taksi m ap tann la a menn. M santi m pa ka mache anba solèy la, se bò gagè a m ap rive anba. A monchè Jak, vin moute pou m al depoze w. Kaliko sa k genyen menm? E pa m pa janm wè w? M tande kounye a se ale retou fè Sendomeng papa. M kontan sa wi menn, paske m renmen lè yon ti jèn ap fè efò. E ou menm ou s on ti jèn ki kwè nan rèv ou menn. Kenbe la wi Kaliko papa. Wè sa m ap di w lan baz. Kenbe la menn. Apre sa, kòman fanmi an ye menm? Tout moun anfòm baz? Ou konnen Jak, nan moman depi e ti jèn ou ye, fòk ou fè yon fason pou met tèt ou deyò. Ou wè sa m ap di w lan baz? Depi se pa nan move kondisyon. Apre sa, tout moun byen wi baz. Tout fanmi an byen grasadye. Ou wè sa m ap di w lan baz? Sa k ap pase kou sa menm Jak? M wè tout tèt ou se pansman, tout kò w se pansman. Sa k genyen menm, ou te fè aksidan? Monchè Kaliko, bagay yo anpil baz. Ou konn tande anpil Kaliko, bagay yo anpil. Monchè, m p ap ka esplike w nan machin nan la. Demen si Bondye vle m kwè m ap gen tan, m ap pase lakay ou a pou m ka esplike w Kaliko. An pasan Kaliko, m konnen se nèg Okap ou ye, nèg peyi m, nou soti menm kote, Plezans pou Plezans. Èske w pa ka refere m yon nèg ou konnen ki sot nan zòn nan, ou ka fè l konfyans pou ba l fè yon misyon pou ou? Men ou konnen mwen menm, m gen lontan depi m sot nan zòn nan. M pa tèlman rekonèt moun ki nan zòn yo, wè sa m ap di w lan? M pa tèlman abitye avè yo. M gen 26 an depi m kite zòn nan. Ou menm ou toujou al nan zòn nan souvan. Ou toujou al an pwovens ou menm. Èske w pa ka refere m yon nèg ou konnen ki rekonèt nan zòn nan e ki gen kran tou. Ou wè sa m ap di w lan, Kaliko? Yon nèg ki gen kran, ki ka al nan zòn nan lè l vle. O, Jak, si se pou nèg, monchè, m ka foure w a nèg, monchè. M gen anpil nèg m rekonèt nan zòn nan. Nèg sa yo, se chèf zòn nan yo ye, monchè. Yo fè sa yo vle nan zòn nan. M gon patnè m la, Jak, ki rele Mikaèlson. Misye gon gran frè l. Se gran frè l la ki majistra zòn nan. Misye fè sa l vle nan zòn nan wi, Jak. Misye fè sa l vle kounye an, sa l vle, Jak. M ka fè w pale a misye, monchè. Men fò w di m ki jan de misyon w ap bay misye fè pou ou a, baz. Paske misye se yon nèg ki dwòl wi, Jak. Misye dwòl anpil wi, baz. Pa gen pwoblèm, Kaliko. Pa gen pwoblèm. Tout moun konnen pa gen anyen lajan pa ka fè. Misyon sa a, m gentan konnen fò m met kòb deyò pou misyon an. M manke mouri pou misyon an, e fòk mwen reyisi nan misyon an. Fòk mwen leve ti defi sa a. M pito vann tout sa m posede pou m reyisi nan misyon sa a. Ou wè sa m ap di w lan, Kaliko? S on misyon mwen manke mouri pou li. Fòk mwen leve defi a. M pito vann tout sa m posede. Fòk mwen reyisi nan misyon an. Ou ret la misyon, misyon, misyon. Fò w reyisi nan misyon an. Ou pa janm di m ki misyon non mwen menm. Misyon sa s on misyon enposib. Misyon sa s on misyon katolik, s on misyon pwotestan, s on misyon vodouyizan. Ki misyon l ye? S on fim Jet Li, on fim Van Damme, Kòmanndo, on fim Bruce Lee? Ou pa janm di m ki misyon non mwen menm. Monchè Kaliko, lè m ap di w misyon an, se pa yon bagay ki dwòl baz. M kwè ou konnen istwa Asefi a trè byen. Ou konnen Asefi mouri, pa vre? Jorèl ankò, Jorèl mouri. Men Kala sot mouri la. Jorèl te gentan gwòs Asefi, Asefi al akouche andeyò, li te gentan fè yon bèl ti pitit fi, ki rele Sefanm. M tande Sefanm se nan men yon nèg l ap viv, ki rele Manyòk Dous, Manyòk Dous la se parenn li. M t al dèyè Sefanm andeyò, Plezans, yo bat mwen anpil, yo blese m, yo manke touye m. M bezwen yon nèg ki se nèg zòn nan. M pa nwi pou l mande m nenpòt kòb li vle a, m ap ba li l. Pou l al chache Sefanm pou mwen. Se sa mwen rele misyon an Kaliko. Sa s on ti bagay ki trè fasil monchè. Mikaèlson ap jere sa trè byen. Men sa m ap fè Jak. M p ap gen tan jodi an, demen si Bondye vle bonè. M pral kot Mikaèlson nan, m pral pale avè l sou sa. Epi m ap voye l kote w anlè a. M ap voye l al kote w lakay ou a pou negosye avè l. Men m ap gentan mete l sou men l. Wè sa m ap di w non Jak? Ebyen pa gen pwoblèm non Kaliko. Sèlman, m konte sou ou baz. Mwen rive wi Kaliko. Ou mèt kanpe pou mwen wi baz. Mèsi anpil pou wilib la Kaliko. Kala! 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 Gade kalòt sa a, se pou tout mizè ou konn fè Asefi pase yo. Sa se pou frekansite ou te fè avè m tou dènyeman an. Sa se pou konplo ou menm a mari w te fè pou fè kadejak sou Asefi jouskaske nou kòz li pèdi lavi l. Epi mache frekansite, m pral fè w peye tout sa w te konn fè Asefi yo. Ou pral pase anpil mizè, ou pral soufri anpil, m pral bat ou anpil, ou pral travay anpil ban mwen. Fout mache, vagabòn, di men w ap pase. Men m ap pase. M pa tande. Di men w ap pase. Men m ap pase. lekòl la? O, Sese! Bon, se jounen t koulè ki genyen. Y ap lage a 10 è. Kounye a ou fenk sot manje. Ou bezwen kòb pou al lekòl ankò, Sese? Parenn ou pa gen kòb ankò non, Sese. Ti kòb ki gen la, se pou m fè yon bagay ki te pou lè w sot lekòl la a 10 è wi. Al gade sou tab la, w ap wè 25 goud. Pran l pou w ka achte dlo pitit mwen. Apre sa, ti kòb ki gen la a, pou m ka met pwa nan dife, pou m fè yon bagay ki te pou ou, tande Sese. Ebyen oke parenn, m ale wi parenn. Oke pitit mwen, sèl bagay Sese, piga w al fè dezòd nan lekòl la pitit mwen, ou konnen parenn ou konte sou ou. Ale non pitit mwen, lè w vin a 10 è, m a fè yon bagay ki te pou ou tande. Ebyen oke parenn, m ale. Adje! M tèlman renmen Sese, m prè pou m mouri pou li. M prè pou m fè nenpòt sakrifis pou li. Nenpòt moun ki fè l yon bagay, se sou fyèl mwen w ap pase. Si lè grann li ak granpapa l te mouri m pa t pran l, m t ap egrèt. Oh, sista, kote w pral la, ou prese konsa? M wè w ap vini anba w ap pale pou kò w, sa w genyen menm sista? Mezanmi Nathalie pitit, pou sa k ap pase nan zòn nan la, èske m ka pa pale pou kò m? Yèswa m tèlman sezi Nathalie, m tranble, m tranble, m tranble, m tranble, m tranble, m tranble pitit! Yèswa moun poko menm dòmi Nathalie. Yo pase a zonbi Kala nan zòn nan. Kala ap rele men l ap pase, men l ap pase. Maten an tout moun tèlman sezi, tout moun se nan koze sa yo ye maten an Nathalie. Oh! Konsa Nathalie, konsa nou mele nan zòn nan la? Humm Ti Rose, bagay Kala sa sista, li bay tèt fè mal franchman. Mwen menm se maten an pandan m leve m tande moun yo ap di sa. Paske m te gentan al dòmi byen bonè m te fatige yè. Mwen menm m tèlman sezi, m tèlman sezi Ti Rose. Lè m tande bagay sa maten an nan bouch moun yo. Bagay Kala sa, m pa kwè gon moun nan zòn nan k ap janm bliye non. Kou sa Kala rete pou l disparèt, Joel ankò menm jan, ni Jako, ni Ronald, sa fè 4 moun ki disparèt nan zòn nan, yo di se zonbi a Sefi, mwen menm afè zonbi a Sefi a, Ti Rose, m pa kwè non. M pa fin kwè nan bagay sa non mwen menm. Piga s on moun k ap atake nou nan zòn nan non. Humm sista, dosye sa pitit, mwen pè l. Chak lè yon moun ap pale de dosye sa, m pè dosye sa sista. Sista m ale wi, yon poud kafe m pral achte anba pou m ka fè yon remèd pou sezisman. Pita na pale ok. Ebyen ok ti Rose, ale non pitit, pita na pale ok. E gade non Jak. Vandredi si Bondye vle, a midi, pou vin repanse. Ou tande sa m di w? A midi w ap vin repanse. E lè fini tou, m santi w fè twòp efò ak kò w. Piga w al nan relasyon kounya san tèt ou poko geri. Pa neglije achte tout medikaman yo. Vandredi si Bondye vle, m ap tann ou. Woy! Dòk la, m pa ka pase yon jou pou m pa fè sèks. Si se pou sa dòk la, m deja poko ap geri. Paske m pa ka pase yon jou pou m pa fè sèks. Depi lè m fin blese a dòk la, chak jou m al nan relasyon. Sa ka rive m pa fè anpil efò ak kò m. Men, m pa ka pa fè sèks dòk la. M pa ka fè yon jou pou m pa fè bagay sa. Ki tenten w ap repete konsa? An, ou pran tout kout manchèt sa yo nan tèt? Epi chak jou, w al nan relasyon, enben w deja pa geri, van ap pran tèt ou w ap mouri. Se paske lopital la e gratis li ye ki fè w ap fè sa. si chak lè w vin panse se yon voum kòb ou t ap bay, ou pa t ap janm fè sa, ou t ap pran prekosyon. M pa ka di w pa vin lopital la ankò non, paske lopital la e pa pou mwen l ye. Men, w ap vin la, apre de jodi a, se pa mwen menm w ap jwenn ki pou panse w. Yon lòt doktè w ap jwenn. M deja pale w baz. A dòk la, poukisa w ap fè tout kòlè sa yo? Desann tansyon w dòk la. Ebyen oke dòk la, m ap pran prekosyon kounya. Lè tèt la fin geri, m a al nan bagay sa yo. Ebyen m ale wi dòk la. Si w te vle ale baz. Apre de jodi an, w ap vin la, se pa mwen menm k ap panse w, oke, yon lòt doktè k ap panse w. Paske m wè jan w ap pale a, ou tankou yon moun ki gen kèk lanp ki limen dèyè w.